Byenveni sou nouvo videyo sa, ok. Mwen menm se Angelina Davilma. Si se premye fwa w vini sou chanèl la, abòne, like, e m ap di w chanèl sa. Si w bezwen pou cheve w grandi, pou l long, ok, cheve w pa grandi, ou gen bò tèt kale, byen, m ap di w byenveni, ok. Mwen pral moutre nou kòman mwen fè aplikasyon de lwil extra pousse pou cheve m kapab grandi, ok. Si w poko gade videyo grandi cheve bò tèt kale, byen, m ap rekòmande w al gade videyo a pou w kapab wè kòman pou prepare lwil sa. Lwil sa bon pou moun ki gen devan tèt kale, pou alonj oubyen pou grèf, ok. Ou kapab prepare lwil sa. Al gad videyo a si ou menm ou poko konnen kòman pou prepare lwil sa. Lwil sa, m ap fè aplikasyon senpman nan rasin tèt mwen, ok, nan po tèt mwen, nan rasin cheve a. Paske lwil sa pa pou longè cheve, li gen anpil engredyan ladan ki cho, li gen jenjanm, li gen jiwòf, e konsa tou li gen lòt engredyan, li gen kafe, ebyen e pou sa. E pou sa n ap fè senpman pou rasin cheve nou, pou cheve nou pa kase, ok? Paske nou bezwen pou cheve nou grandi, cheve nou se nan po tèt nou l ap grandi. E konsa tou m ap di w si w poko abòne, abòne, like, pataje videyo a pou YouTube kapab rekòmande l. Lè w fè sa, w ap ede nou anpil pou nou kapab vin avèk pi bon resèt pou ou. E konsa tou m ap di w si ou menm ou gen cheve natirèl, ou gen cheve pèmanan, ebyen m ap di w byenveni sou chanèl la, paske w ap jwenn bon resèt pou kapab fè cheve w grandi, ok? Apre sa, ret gade videyo a pou nou wè kòman mwen menm mwen fè l. Se senpman nan rasin cheve a n ap mete lwil sa, pa lwil pou nou mete nan longè cheve nou. N ap mete l senpman nan rasin, n ap fè masaj nan tout po tèt nou. Lè nou fin mete l, apre sa w ap kite l nan cheve w de 15 a 1 èdtan. Apre nonb de tan sa, w ap lave cheve w nòmalman. E konsa tou, si w gen tan, si ou menm ou vle, ou kapab mete l depi nan aswè, nan demen si Dye vle, ou lave cheve w, ou p ap gen okenn pwoblèm. Sèl sa, lwil sa pa yon lwil pou kapab kite nan tèt ou, pa pou engredyan ke l genyen yo, ok? Engredyan a, apa de ke sant la, ou ka pa renmen sant la, paske nou konnen sant kafe a ap fò nan tèt ou, oubyen sant zonyon an. E pou sa, w dwa lave cheve w. Apre sa, engredyan yo kapab tou kase cheve w si w kite l pou plis tan. Lè w fin mete lwil sa tou, ou pa ka pran solèy, ok? Paske sonje se yon lwil li ye, lè w fin mete lwil sa, ou pa ka al pran solèy ansanm avè l, l ap fè cheve yo sèk, yon lwil ki cho li ye. Lwil sa se pou kapab grandi cheve w, lè w fin mete l, ou fè aplikasyon, ou kite l fè nonb de tan w ap fè a. Apre sa, w ap lave cheve w nòmalman ansanm avè chanpou pou kapab retire grès la nan tèt ou, pou kapab netwaye po tèt ou. Se konsa ke w ap fè aplikasyon an. Apre sa, konsa tou m ap di w konsa, mèsi anpil si w rive jiske la, abòne, like videyo a, pataje. Lè w fè sa, w ap ede nou anpil. Sonje lè w fin mete lwil sa, e pou pase men nan po tèt ou, fè masaj, sitou kote w wè cheve a pa grandi, tankou bò dèyè tèt ou, nan mitan tèt ou pafwa. Nou konnen se la sa sikilasyon sangin nan pi difisil pou san byen mache nan tèt ou. Ebyen la ou kapab ba l on bon ti masaj pou san ka mache nan tèt ou, ok? Pou cheve a kapab grandi. Lè fini tou, m ap di nou, si nou wè nou fè anpil trètman cheve nou pa grandi, ebyen pa dekouraje. Sa vle di, pa gon trètman moun kapab fè li bon pou yon moun, konsa tou pou yon lòt li pa bon, ok? Apre sa, lè w ap mete trètman nan tèt ou, tankou jenjanm, zonyon, pwav, engredyan sa yo pa bagay pou kite nan cheve w. Wi, l ap fè cheve a grandi, men se engredyan senpman w ap mete nan rasin nan, paske si w mete l nan longè, w kite l nan longè a, lè fini w al pran solèy, ou kite l fè 2, 3 jou oubyen yon semèn, ou p ap ka panse se grandi l ap fè l grandi. Engredyan sa yo se sèk l ap fè cheve a sèk. Menm lè w wè cheve a ap grandi, men cheve a ap kase. Pou ki rezon engredyan sa yo ap fè cheve a sèk, tankou kafe? Ou pa konprann, li fè cheve a grandi, men konsa tou l ap fè l sèk anpil. Pafwa tou moun yo konn fè resèt yo kapab di, oh, mwen m pa konprann, m wè cheve m ap kase, yo di resèt sa se pou cheve grandi, ebyen non. Lè n ap gade videyo a, nou dwa gade videyo a byen pou nou kapab wè kòman pou nou fè l, ok? Oubyen tou, si w pa konnen kòman pou fè trètman, gade videyo a. Paske pafwa nou nèke pran engredyan, apre sa nou pa menm konnen konbyen tan pou nou fè l nan tèt ou, si se pou kite l. Ebyen, m ap di nou klas engredyan sa yo se kase l ap kase cheve nou. Nou pa dwa kite l nan cheve nou. Nou dwa fè yon aplikasyon pou yon nonb de tan, apre sa nou retire l.